Jodi a m pote 10 aliman k ap ogmante gwosè grenn ou. Selon rechèch ke m fè sou entènèt la, mwen jwenn aliman sa yo, li posib pou yo ogmante gwosè grenn ou. Nimewo 1 an ki se chokola. Nou konnen chokola gen kakawo ladan l, se a kakawo yo fè l. Se sa fè gen anpil moun konn ap pase grès kakawo. Dezyèm aliman an ki se epina. Yo jwenn tou epina ka ogmante gwosè grenn ou si w ap konsome l. Twazyèm nan ki se zwit. Zwit lan sa e bagay sa n ap gade an. Nou ka jwenn li nan labou, nan lanmè. Ou foure men w nan labou oubyen sab, anba sab, w ap jwenn li. Nimewo 4 la ki se melon. Melon tou, li ka ede w. Nimewo 5 lan ki se fig. Nimewo 6 lan ki se zonyon. Nimewo 7 lan ki se mori. Sa vle di si w bezwen grenn ou gwo tou, manje anpil mori. Nimewo 8 lan ki se lay. Lay la bon anpil. Li bon pou pakèt lòt bagay tou. Nimewo 9 la tou se seriz. Bwè ti ji seriz nou tou. Pou n fini, nimewo 10 lan ki se grenn zanmann. Kase zanmann tou pafwa, manje ti grenn zanmann. Sa ap ede.